Bonjou, bonswa, sa pral depan nan lè w ap gade videyo sa. Ankò yon fwa, mwen kontan antre lakay nou back pou m pote yon nouvo prank pou nou, mes amours. Men an menm tan, kòm se yon nèg ki enmèdan anpil, m chita m ap gade prank m fè sou Nicky a. Yo! Nicky se yon nèg ki rezone anpil. Si se pa t yon nèg ki rezone, m pa kache di nou sa, mwen menm, m te ka soti viktim atravè li menm e madanm li. Men, kòm se yon nèg ki rezone, so e sa k fè ke m kapab di m pa viktim jou sa. Men, Tayson se yon nèg ki enmèdan anpil, men enmèdan anpil. So, fò m ba ou dwèt. Sasiyèt, nan sasiyèt, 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 m ap fini pa jwenn ou. Ebyen, medam, mesye, nou kapab konstate la, m pa lòt kote. Mwen chwazi debake lakay Islande pou m akize whatever moun ki lakay Islande. Pou m wè reyaksyon Islande e reyaksyon moun lakay li yo. So, mes amours. Gen anpil nan nou ki di, so Tayson, tanpri, m priye w an gras. M pa asepte lè a ba w kou nan prank yo. Mezanmi, mes amours, ban m di nou byen. M gentan konnen se yon prank ke m ap fè. Men otomatikman ke m gentan konnen se yon prank ke m ap fè, menm si moun nan ta reyaji whatever fason ke l te ka reyaji, m pa ka reyaji menm jan ansanm avè l paske m gentan konnen se yon prank. M gentan konnen sa m ap di yo pa reyèl, yo pa reyalite. Se moun nan ki konnen l reyèl, men pou mwen li pa reyèl. Si moun nan reyaji yon fason negatif, mwen menm m pa oblije reyaji yon fason negatif tou, m oblije tempo m, ok? So, m pa konn kòman sa pral pase, men m pwomèt nou, m pwomèt nou, m p ap asepte pou moun tire kou sou mwen jodi a. Men pa mwen koz, paske fò m sasiyèt tou, fò m sasiyèt, se nan sasiyèt m ap fini pa jwenn yo. So, mes amours, swiv, ret focus, nou pral jwenn bagay e n ap still toujou kontinye jwenn bagay. Sof ke, m ap di nou, ou menm ki renmen travay sa ke n ap fè a, ou ka patisipe ansanm avè nou. Meyè fason ou kapab patisipe ansanm avè nou nan meyè travay sa ke n ap fè a, chak fwa nou lage yon grenn prank, yon grenn videyo, ou gen pou devwa pran videyo sa, pataje l, like, abòne. Otan de fwa ke w pataje l, se otan de fwa plis fanmi, zanmi ap gen chans pou yo kapab enjoy yo, menm jan ou menm ki pran plezi k ap enjoy nan videyo nou yo. So, pa bliye ke non pa m se le grand Tayson, l'homme sentimental, docteur en amour. Byen ke gen anpil moun k ap di Tayson, olye w rele tèt ou docteur en amour, rele tèt ou l'homme prank. Byen ke anpil nan nou rele m papa prank. Ebyen, ret focus la. Nou pral jwenn bagay, mes amours. Depi m di nou nou pral jwenn bagay, nou pral jwenn bagay. E mwen k di l. Le grand Tayson ki di l. Mes amours, aktyèlman la, jan ke m te di nou an, mwen anfas, mwen nan rantre lakay Islande. Li rete ou? Li rete la. Jis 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 anlè. Sa pa janm pa ouvè. Ban m montre nou, mes amours. Men li. Sa se di ke mwen rive. So, m pral monte anlè a, m pa konn kòman sa pral pase. Ok, m poko konn kòman sa pral pase, men m si e sèten ke sa gen pou fèt la, l ap fèt, mezanmi. Sa gen pou fèt la, l ap fèt, men m poko konn kòman sa pral fèt, ok? So, tann mwen, so, monte. Ay. M pa konn si la non. Eseye monte pou mwen. M poko konn kòman sa ap ye, kòman sa pral pase. Mwen pou fè prese bagay se klata, kloto, 6 30, rache kou poul. Lakay li a, nan antre. Men kote m soti a timoun. E la m soti. Wè. E la m soti. Sou sa k pase. Tyson. Kote m fin la, nou va vini nan la. Kote m vini baz? Sa w fè nan kizin nan la? Manje m ap fè. Bon, m toujou nan kizin nan. Oh, sa w di la pa vin isit non baz. Oh, sa manzè vin di la? An manzè frekan anpil menm. Manje, manje ki nan gou misye, misye pa. Depi w ap fè manje nan. Ede m soupe m tou. Ou pa moun yo konn di m yo konn fè. E yo fè? Sa si m fè a? Kòmsi se, oh, baz, ou wè pou baz sa w pale a pa menm pou sa m vini menm. Lè w ap vin bay mwen w ap fè manje. Se chodyè w pa bay. Pa gen? Baz, ou menm ki vote men pou ti gason lakay ou a, baz. Ou konbyen ti gason gen lakay ou, baz? Konbyen ti gason? Pou fò la. A pou fò la, m pote w plent la, baz. Mwen m pap gad sa konsa, mwen. M gen timoun dezòd lakay mwen. E pa se Bondye mande m ti pitit fè m dous. Sa w gen la? Sa w gade? Komedyen fouti. Gen de bagay monchè mwen gen de Hein? Gen de derespektan mwen m pa ka aksepte yo baz. Sa k pase? Gen de derespektan mwen m pa ka aksepte yo. Nou kote Jeff? Jeff pa anndan menm? Jeff pa anndan? Jeff pa la. Kote misye ye la? Jeff pa la, Jeff gentan pa la kot Felix. Jeff gentan pa la kot Felix. Sa se bagay konsa. Epi tou men lè ou ta pran bagay ansanm avèk Jeff, ou ta vin kote Jeff, ou pa t ap gen menm dwa m sere Jeff. Jeff ap soti pou l vin rezoud sa l gen ansanm avè w la. Ebyen sa w di a mwen. Ou pa ka goumen ak Jeff, Jeff pa kò l. Antouka sa w ap di a mwen m pa konnen. Sa sa ou fè limyè bon maten. Sa gen la? Non baz, non, jodi m la pa menm plen dan baz, kote m vin pote w plent pou fò la menm. Sa gen la? So ou wè m gen anpil respè pou Islande. M gen, ou wè se pou respè m gen anpil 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 respè pou ou. E ou se youn nan moun tou kòmsi mwen respekte. Ou konprann? Mwen respekte. Gen de bagay kòmsi m gentan konnen nèg a e fò li ye, si m al fè l, sa pral yon kritik. Men anvan ke m fè l, sa vle pa pa kont lapolis m t ap debake lakay ou a la wi. Men panse la m pran nan tonè boule, sa vle pa kont polis m t ap debake lakay ou a la wi. E pou sèl rezon fè m pa debake lakay ou avèk bakòp polis wi. Polis la m gen kriminèl la. Pilo se kriminèl ou te genyen baz. A ki pye lè di a chèf lakay mwen? Kòman a ki pye? Sa k pase? Baz ban m di w. Mwen m pa gen pwoblèm ansanm avèk yon moun ka gen bezwen yon bagay. Mwen genyen l m ap ba li l. Men m pa renmen kòmsi pou met afè m la pou yon moun annik parèt pou l just pran l san l pa menm mande l. M pa gen pwoblèm. Kot kot sa ye a? Ou konn kot sa ye a gon jwe fifa. Nou rive lòt bò a n ap jwe. Mwen m wè Jeff lòt bò a ap jwe tou m pa gen pwoblèm. Mwen pran telefòn mwen kareman, mwen mete l an chaj, m deplase m al chache yon bagay nan woule a. Tounen m tounen. Baz, tande sa m di w wi. Jeff te kote sa ye a ap jwe fifa ansanm avèk mwen, mwen te lòt bò a. M just pran, m just pran, m just pran, m just pran telefòn mwen mete l an chaj. M te gon bagay m al chache nan woule a, m al chache yon bagay nan woule a. Tounen m tounen, chache telefòn, si telefòn monte, si telefòn desann, m pa wè l. Pa t gen lòt moun ki te la baz, se te mwen menm, Magic, Jeff. Si m pa wè telefòn nan baz, li pa lòt moun ki pou pran l baz, se misye ki pou pran l. M sone telefòn, telefòn gentan fèmen. M ta renmen konnen èske telefòn nan rive kote l pase baz? Mwen m oblije vin la, misye remèt mwen telefòn mwen. Wè baz, wè menm wi, m pa gen fòs pou li. Dwa fè ti manje a tande. An, kote Jeff? Jeff pa anndan baz? Èske Jeff pa anndan rele Jeff? Se nan talè. Bon, m di Jeff pa la. Men rele l baz. Ok, bon m di w yon grenn bagay baz. Ou pa wè Jeff. Rele Jeff menn. Kòm ou vin kote m, donk m ap di w sa sensèman m apresye jès la. Ou vin kote m. Men bon m di w yon bagay. Ou vin kote m ou di w pa wè telefòn nan, pa gen ni de ni 3 moun. Paske Jeff ki te la baz. Cyber pa p retire l. Cyber pa p retire l, Magic pa p retire l paske se telefòn chaje. Ou pa ka ale kote pou di yo pa p retire l. Sa k pou di w nan jou anndan si telefòn nan pa tonbe sou sofa oubyen li tonbe kèk kote. Ki w ap vin di la Esther? Di m piti men kòmsi mwen pa fè manti. Ok ok baz, mwen al moutre w si mwen dayè la mwen k telefòn nan m pa t nan fifa. Ou konnen m nan jwe fifa? Mwen ka kòmsi wi jan w ap pale a kòmsi manti m ap fè kòmsi se akize m ap akize Jeff. Pou sa m ap akize Jeff la? Son akizasyon li ye. Ou pa ka di son akizasyon. Bon telefòn mwen pèdi baz. Ou konn ki tout valè bagay m gen nan telefòn mwen. Telefòn mwen pa nan lari l pèdi non. Se anndan yon kay li pèdi wi. Epi ok, li pèdi 100 kilo kay pou pa fè bri nan kay kote pèdi a. Baz pou mwen, mande sa e sa vle di pa renmen. Mande maji li di pa renmen. Renmen kiyès li ye? Ok, ban m di w. Kiyès li ye la se nou e nou ka kite la baz. Yo jis di w li pa renmen yo, donk ou believe yo. Baz, e paske m oblije sou dout, m oblije sou dout paske se nou, ok. E nou ka kite la. Manti, m pa janm fè dakò kòman pou yo se telefòn nan pou y ap vin chache la baz. Mwen m kesyone anvan, anvan m rive la baz, pase m kesyone anvan yo di, yo nèg la sèmante li pa renmen l non. M ap dakò avè w, paske depi yon moun anmède l twòp, li tankou yon ti bèt, lè w depi w anmède l twòp, li ka di w nenpòt bagay deplase. Men, foure men, pran telefòn, pran lajan yo pa bay. Ou mache avè l? Mwen menm m ap plede. Ou ap plede pou li? Mache avè l, kote l ale? Kote l konn ale? Monchè, oh. Kote l konn ale? Se pa ka gen vòlè non baz. Ou ap sitire misye nan men yo. Non, w ap sitire manzè, w ap sitire misye nan tenten l ap mennen yo. M di moun nan pran telefòn nan se nou menm ki te la baz. Nou menm ki te la, pou chache bagay ou a. Kòman pou yo, ebyen, ok, rele Jeff, rele Jeff, rele Jeff kote l ye baz. Pou sa pa eseye rele Jeff tou? Ou konnen Jeff te lòt bò a wi baz. Kòm tou se sa Jeff te pase. Ebyen rele Jeff baz. Rele Jeff, rele Jeff kote l ye. Rele Jeff, mande Jeff kote l ye. Kòm tout tan Jeff toujou kot Félix la tou baz. Rele Félix, mande Félix si Jeff pa lakay li a. Mwen tout bagay mwen nèt, tout sa w konnen m konnen se telefòn mwen baz, mwen pa pèdi telefòn mwen non baz. Baz, banm di w sa m respè pou mwen. Mwen pa pèdi telefòn mwen an, m pa pèdi l. M pa pèdi l baz. M pa pèdi l, rele, rele, rele frè la. Rele l. Oh oh. W ap plede pou frè la, w ap plede pou li baz enben ou te voye vòlè l. Kòm ou te toujou gen je sou telefòn mwen an, ou te voye al vòlè l baz. Oh, enben ou voye al vòlè l paske ou te toujou gen je sou telefòn mwen an baz. Ou wè konn sa w ap di a bouch ou. Kòman? Non, konn sa w ap di a bouch ou. Non, konn sa w ap di a bouch ou. Men ok, sa w ap telefòn ou rele Jeff. Ou rele Félix pou di Félix fè Jeff W ap tann m move jounen nan kizin m ap fè yon bagay Tyson. Men kanpe manje w la baz. Kanpe manje w la. Sa vle di, telefòn mwen pi enpòtan ke vant mwen? Mwen pa pi enpòtan. Telefòn mwen e vi m li ye wi baz. Vi w li ye pou mache vin la. Depi telefòn nan pa la tou, ou pa la tou non. Bon vin la. Telefòn nan e vi m li ye baz. E vi m telefòn nan ye. Oh. Baz mwen, wè telefòn mwen, on telefòn m achte chè baz. M pap pèdi l. Wè m te fin di sa menm e ba on polis. Kiyès ki te zanmi avèk frè la? M te zanmi avèk, wè m byen zanmi, mwen te byen zanmi. Mwen te byen zanmi. Kounya kareman gen telefòn mwen, telefòn se tout avwa m. Telefòn se tout vi m. Kounya kareman gen telefòn mwen nan pa telefòn mwen nan lari, telefòn ap chaje anndan yon kay. Pa gen plizyè moun ki achte sa nan menm kay la. Oh, rele, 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 rele Félix baz. Oh, oh. Bagay dwèt long monchè. Bagay dwèt long k ap rele. Oh, ki bagay sa. On telefòn se tout avwa m, tout vi m telefòn nan ye. E sa k bèl la, moun nan pran telefòn nan kite chaje a. Li pran telefòn nan epi l kite chaje a ankò baz. Si l ta pran telefòn, li te pran li telefòn, li pran li chaje, pran youn kite youn. Moun nan pran telefòn li kareman, li kite chaje. Bon se bon, e pa kon polis m tap vin ansanm avèl baz m fè yo vin pran misye la, mwen fè misye banm telefòn mwen. Mwen m pa pèdi telefòn mwen non baz. Mwen m la fason m pa pèdi telefòn paske m gen twòp baz telefòn mwen. Rele, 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 rele fò. Ah baz silans, map rele l poul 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 vin jwenn mwen. Poul poul vin mare m, paske mwen pa renmen moun ranse ansanm avèm. Li rele l baz, ranse ansanm avè w. Bon paske m respekte m fè sa anba w laji. Alo? E konsa m tap aji? Baz wap mete sou speaker m tande kot wap mete sou speaker baz. Ah fòm mete sou speaker Tyson men ni. Kote w ye la Jeff? Banm diw rive kotem lakay la kounya fè sa rapid wi m bezwen fè sa rapid ya map tann ou baz vin kotem apresa wa tounen lòt bò a ya pase m tou poze w anpil Aprè sa pa fè m vin wè. Se pa gen lòt moun la baz, se mwen konn amize vin lakay ou deja m di w m pa gen telefòn mwen. Non baz, banm di w, afè pou vin la pou di m ou pa wè telefòn epi pou di m se Jeff ki pran l nan non. Ebyen kiyès ki pran l la? Non baz, Jeff pap manyen telefòn ou. M di w sa ankò, moun pa plede pou moun Jeff pap manyen telefòn ou. Bon fè m di telefòn, Jeff pap manyen telefòn ou. Men lè pa plede pou moun sa lè pou mare w la wap gentan konnen. Ki pral vin mare m nan? M gen ti vòlè lakay mwen, m gen ti visye lakay mwen? Tyson m tousèl sa fèm redi wi baz. Se mwen ki tal chèchel Ayiti mwen te vin avèl sa fèm m goumen pou m responsablite a janm ka pran li. Ou tande sa m di w lan? telefòn mwen. Se youn nan rezon fè telefòn mwen, telefòn mwen sote tankou li pa menm telefòn pòtab menm li vin son telefòn fiks. Pou ki rezon? Jeff gen kont li sou li, mwen gen kont li sou li. Sa se bagay pa w. Sa vle di, nenpòt ki moman ou gen dwa tande l di m, e, e, sista prete m telefòn mwen, m di l men li. E sa fè m pa gen okenn radòt anyen serye sou telefòn mwen pou ta di m ap sere, m pa vle frè wè, m pa vle pitit wè, non. Paske telefòn mwen pa ka prive vre. Li pa ka prive vre baz, respekte sa w ap fè, pa fè m plezi. Non baz. Respekte sa w fè m nan, li pa fè sans ditou. Ou kanpe pou di m la Jeff, Jeff vòlè telefòn ou. Oh, ah non. M pa, m di w sa ankò, m pa plede pou moun. M pa plede pou moun men Jeff, m konn Jeff, m konn Jeff pase tout moun baz. Menm manman m pa ka konn Jeff pase m. Ou tande sa m di w, menm manman m pa ka konnen pase m. Pase tout lè Jeff timoun piti, ti bebe, ti bebe 2, 3 zan, m kite lekòl mwen pou m chita pou m okipe Jeff. Jeff se mwen li te konn rele manman. Ou tande sa m di w? Se mwen li te konn rele manman. E pandan l vin menm wotè la, l menm wotè ansanm avè m, li wè m pa ka manman l, epi lè l tande laj mwen, tande laj li wè m pa ka manman l. Jeff vin konnen, epi manman m vin kanpe, manman m di se pa Isan ki manman mwen, Isan se sè w li ye. Jeff lè wè yon manman met nan non manman li konn rele pa janm konn rele manman e mwen li te konn rele manman ou tande sa m di w e nan dèmi e menm paske ou pap janm konprann sa map di w lan piske ou menm se ou ki leve tèt ou men mwen mwen di w sa mwen menm m toujou di w sa tout sa w li ke met menm ladan l mwen kwè ladan l ou tande sa m di w depi m met men ladan l m kwè ladan l sa vle di si m te pote nan edikasyon Jeff Demen se lè si l pote yon vye non, m pote l tou. Nèg kraze m. Ou tande sa m di w la? Nèg kraze m, nèg boule m pa fè telefòn mwen. Enben sa nou sa fè la Se oubyen m jwenn oubyen m jwenn oubyen m pa jwenn li baz. Antann non, w pa jwenn yon bagay yon bagay nan mon tèt atè. Tèt atè, tèt atè, fò mwen pèdi sa baz, m pa jwenn li mwen. Jeff men, kòman aprè sa ebyen te pase l vin pran la, e yo menm ankò ki toujou ap di m konsa o wi, m pa gen dwa, Jeff m ap pale wi, e yo menm ki toujou ap di m konsa o m pa gen dwa pou m pran w E se w anndan kay la pou m pa kite w soti, o m ap fè w santi w jennen w dis ou dat, pase se si m al deyò Ayiti m pa ka pran la vrèman ko gen 1 an lè w chita la ok si m p ap deplase ansanm avè w m pa kite w deplase men jodi a sa e Tayson vin la Tayson vin nan bagay mwen menm m di sa moun pa plede pou moun ok Tayson di konsa ke pandan w ta jwe game lòt bò a telefòn li te lòt bò a se te ou menm li menm ta e. Nou 4 ki te lòt bò a baz. Nou 4 li menm ou menm sa e avèk Maji li di l mande 2 mesye yo 2 mesye yo di konsa yo pa okouran de telefòn se ou menm ki pran telefòn donk sa vle Tayson vin la Tayson ap vin derespekte m Tayson ap derespekte m ap fè m konnen si m pa si pa gen Kot sa ye la baz se te nou 4 ki te la se te mwen menm misye Mwen m deja di sa deja m pote non malerèz m pap pote plizyè non m pap gen plizyè defo. Mete telefòn mwen nan chaj e nou 4 ki E m toujou fyè pou m di sa mwen m son pitit sòyèt cheri. Nou 4 Ayiti si m te gen dwèt long gen kote m pa tap rive Jeff si Jeff gen defo l ke Jeff pran defo l la mete sou do li tounen Ayiti avè m mwen menm m pa bay gen okenn moun ki pral vin derespekte m la. Baz mwen menm sa map di mwen map di Men Jeff anfas ou la. Men Jeff anfas ou la. Ok, mwen sa pa ok, mennen mennen. Bon, e kote nèg yo te yo pou mwen nèg yo. Se nou 4 ki lòt fwa la. Se te mwen menm ki te pran la m deplase. Mwen ki te pran la m deplase. Otomatikman mwen menm m di m son vòlè. Sa m fwe baz di bon mwen ap vin di m son soye baz. Sa w vin di m la. Mwen mete tout mwen di m pa pèdi mwen menm. Epi se kòman lòt sitiyasyon ankò baz se san k ap sitire w la. San k ap sitire w baz. Ah wap wè m pap di w sa yon dènye fwa. M tou M ka fè m nan menm sa m la baz sa pa moun ye. Sa vin di mwen la baz sa sa vin pran bòz gari la baz. Ou pa ka di ou gen pou ou imajine w. Ou pa se pa fasil non baz. Ou jwenn yon gran sò ki retire w Ayiti nan peyi pa w konsa vin Sendomeng ansanm avè w epi se pou gen dòt non. Oh oh. M gade misye ap byen jwe ti jwèt ansanm avè ak telefòn nan te nan sa baz. E la yo pa gentan fè sa w ap pran avèk telefòn nan baz. Pa remèt mwen telefòn mwen tchou. Gade pou wè non. Gade pou mwen sa m al gade a baz. Gade pou wè men. Sa m al gade a baz. Baz gade. Pa pa mwen papa. Pa vin di m vin manyen li. Pa pa mwen papa men. Sa w fè la li vrèman lèd. Kòman lèd la baz? Kòman derespektan sa? M pa telefòn mwen ba li sa pou Kòman derespektan mwen? Abe si telefòn nan te nan sa baz, ou ta konn konsa sa pou di ou pa gen telefòn nan baz ou pa kenbe l. Ou pa ou pa ou pa konn konn ale yo kenbe l baz. Ou ta pran telefòn ou fin ou pa Mwen mwen pa pèd telefòn mwen an baz. Nou pa pran telefòn mwen an baz, pa pèd lapolis baz. Non Jeff. Bonjou. Fè sa fè. Bonjou. Bonjou. M tou kenbe sa te fè mwen an. Sa se yon toujou. A dife w ap fè wi. Ou pa anvi soti la pa ka soti. Mwen sa se yon m kenbe toujou bèl. Lè mwen te. Ak manti w ap fè baz. Manti w ap fè baz. Ak manti w ap fè baz. Ou vin mande mwen mwen fè pire. Ou konn fè pire baz. Ou kòmanse vire. Sa e pa represyon an ban mwen la baz. Èske ou lè Jeff nan fout moun nan bagay nan bagay. Kòmanse kenbe sa pou ou toujou baz. Ak menm si mwen telefòn mwen lòt bò a, sa mwen bay ba ou a. Sa mwen ba ou a. Sa mwen ba ou a baz. Mwen telefòn mwen te vin ba ou. Mwen boule m manti n ap fè baz. Nou tou de twò piti pou mwen. Nou tou de twò piti pou mwen. Epi m fin pran telefòn mwen baz, kounya ou kòmanse pral vide lapòt, men fè m ba w lapòt non. Bon, bon, mwen di mwen sa ban telefòn nan, baz, baz, baz. Kòman bat pa frape w? Ou fin voye telefòn mwen lòt bò a vin di bat pa frape w. Ou pa ka gen defo konsa monchè. Jenn gason ye monchè, jenn gason pa jenn chen, jenn gason pa jenn kabrit. Telefòn mwen lòt bò a ou vin pran li pou ap pran presyon sou li. E fè mwen bay laptop. Fè mwen bay laptop baz. Fè mwen bay laptop. E mwen m pa deplase la m bay telefòn mwen an mwen menm. Paske telefòn mwen an, bon telefòn mwen an, l ap achte nenpòt 10 fwa ti tenten sa ke mwen gen la baz. Kòm se sou li m travay baz. Wi. Telefòn nan baz. Baz, sot sou mwen tande. Sot sou mwen tande baz. Sot sou mwen tande. Ou menm ki alèz nan misye fè misye banm bagay. M deja pran telefòn mwen deja baz. Wè lè mwen te m vrèman cool. Men lè mwen te m vrèman cool. Cool ou cool anba. Lanmoun ba w cool baz. Ou cool lanmoun ba w cool baz. Ou cool lanmoun ba w men. Banm laptop mwen baz. Banm m te di konsa m di baz sa pa rive milyon. Ou cool lanmoun menm baz sa ba w te mwen ap di kon ou cool. Ou fin vin bese telefòn mwen vin di m ou cool. Baz tou nan de baz. Bese telefòn mwen vin di m ou cool. Fè m ba w l non baz. Fè m ba w l. A baz tou nan de baz. Ou sonje baz. Ou sonje baz. Yo, banm sa pouse m chita la fè m ou Ou sonje men. Sa pouse la. Baz, Se pou telefòn mwen basta. Sa nou gen la? Wè? Ou fucking raz ou pa mande ak mwen. Yo, mèsi, yo, mèsi, Ou ou pi fache ke misye, ou te voye telefòn mwen an? Mwen te voye telefòn. Baz, poze yon demen, nan pou nou la. Bon. Ay fout, mwen pre. Ay fout. Oh. Ok. Ay. M toujou di nou sa, men lè nou wè Jeff son moun ki dou, Jeff pa renmen Ah, monchè, tonnè boule m di m regrèt m pa t gen sen. Oh, Islande. Timoun. So, ay. Gèt. Son prank baz. Son prank. Son prank atis. Son prank. Ay. Non. Oh, oh. Ou blese Jeff? Gade tenten. Bouch ou pete nan ou menm ap ban pou mwen. Pete bouch ti nèg la menm. Oh. Ay. Bon mwen. Mwen menm m te di nou sa baz. M pa konn yo di konsa pa dakò moun ap banm kou a. M vole sou mwen. Ou pa dakò moun ap banm kou. Ou pa fè sa menm. Bouch ou pete baz. Bon mwen. Timoun, nou te di nou pa aksepte pou m pran kou nan prank. Ok. Men manman an. Ay, mwen te foule men. So, timoun. So, sa pwouve ke lè w sè, lè w frè gen sè l bon. Ay, mwen menm ki pa gen sè a. Gad kòman Essen kanpe pou l goumen, pou l batay, paske l kwè nan frè l la. Li konn sa frè l la ka fè, sa frè l la pa ka fè. Kot manje a baz, li bon? Oh, oh, gade. Men. Bon gade eta misye, misye serye. Kòman si m serye a? Wè timoun men li. Ou mèt fout ale m pap baw. Kòman ou pap banm nan? Oh, m pa prale la aprè tout fòs. Oh, timoun, gen anana gen ah. M tou kontan m ap bwè chanp, m ap bwè nan menm. M ap aksepte l fin banm tout kou sa yo baz pou yon ti. Non monchè. Yo Jeff, eskize baz la. Pou tit la m met sou non la. Yo eskize men. Eskize pou tit la men. M met sou a baz, eskize baz mwen. Anpil respè. Ou konn tèt ou monchè. Ou konn sa w ka fè, sa w pa ka fè. Ou se oblije al pran tout malèt sa yo menn mete deyò la. Moun defoule. Eskize baz mwen. Nèg yo di Tayson bay la kò wap pran kou lanpwen 9 è 9 è Karan wap fonse sou mwen poukisa la. Ankò yon fwa bagay la pat osi dous. Pa dakò kòmsi pou nou kite moun ap ban nou kou lanpwen. Se vre ke man e Israël met men ansanm avèk frè l la. Pou yo ta fè montre ke gen gason. Lè yon moun ap pran kou lanpwen gen moun di li pa kouri mak. So ou menm ki renmen travay ke nap fè a timoun li pat osi fasil paske fini pa pote prank sa pou nou se pa yon bagay ki te yon mize a fè. So e pa bliye ou menm kap gade video sa like abòne pataje otan de fwa pou pataje se otan de fwa plis fanmi zanmi ap gen chans pou yo enjoy yo menm jan ansanm avèw. So pa bliye nonm se le grand Tyson l'homme sentimental tout se en amour. Antouka fè manje a rapid papa poum ka manje paske m grangou. Ou menm avèk frèw la sot mete ansanm pou nou bat mwen. Ciao.